Kè m kontan paske je suis pral pataje yon bèl nouvèl ansanm avèk nou. Ok? Kot n ap vin fè l anba la, ann limen limyè. Ann limen limyè, ok? Pou n ka pataje le bon nouvèl. Ok. Ok. Nou prè? Ann kòmanse vlog la, tande. Hi guys! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Se Eliante. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog, ok? N ap kòmanse yon vlog jodi a la paske mwen vle vin pataje yon bon nouvèl ansanm avèk nou. M pral soti wi, m di anvan m soti ke l ap prepare l anlè a. M di bon m pataje nouvèl la avèk nou. Jodi a m chita. Oh, ann chita pou n pale. Talè m pral fè ti foto la, m bezwen foto. M santi m yon ti jan cute jodi a. Èske nou prè pou nouvèl la? Gen yon vlog m te poste, e pa dènye vlog lan non. Yon vlog m poste ke m di m gen yon bon nouvèl pou m M gen yon bon nouvèl pou m pataje ansanm avèk nou. M te pataje l ansanm avèk manman Milan lòt bò a, lè m t al lòt bò a. E m pa t kite nou tande. But, m te di m potko prè, lè m prè. Malgre, m pa vrèman strese de sa ankò. Gen, m still yon ti jan kòmsi m pa ka tann pou yon enpe de bagay. Talè m ap eksplike nou wi, but kè m kontan. Nou konprann m te di nou sa, kè m kontan, but li yon ti jan stresan. But ban m di nou nouvèl lan. Ok, m pa konn, ok, nou konnen de bagay Joe Biden nan. Pa vre, bagay ou ka antre moun vini, bagay sa yo. Ah! Lè m te fè videyo, lè m te poste l, m te gentan konn de bagay la, m te gentan feel, ok, m te gentan feel. M just, ou konnen, lè w ap feel papye pou moun vini, e pa bagay ou vin chita nan rezo sosyo pou vin pale, ou konprann? So, m just, m pale, m te, jan m te pale, m te pale. M pa t reponn kesyon an. Ok, m pa konn si nou te wè sa. Nou poze yon kesyon, èske m ap antre ti sè m nan, nan bagay Joe Biden nan? M jis pale de bagay Joe Biden nan, m bay opinyon pa m de li. Poukisa moun ki gen rezidans anndan. M te gentan fil. Ok, m te gentan fil, men m potko fil pou, e pa pou ti sè m nan m te ko fil non. M te fil pou kouzin mwen an. Ok? Paske ti sè m nan gen dosye anndan an deja. Ok, m te gentan fil pou yo deja. Sou non man. So, m pa t vle di anyen, but m te toujou ap poze ke, m ap poze, m di poukisa moun ki gen dosye anndan, poukisa se pa yo menm Joe Biden rele pou l fè yo vini, pou yo vin tann rezidans yo isi pito. Poukisa se pa konsa l te, poukisa se jis lòt bagay. So, m te pè pou m te fil dosye met anndan yon moun ki gentan gen dosye anndan pou m al fil yon lòt dosye ankò. M te pè pou m te fè sa. So, lè bagay la te fèk soti a, m te fil pou kouzin mwen an. Ok, m pa t fil pou frè m ni sè m, bagay sa yo, m konnen l gen dosye anndan deja. So, m te fil pou kouzin mwen. Menm kote bagay, m tande bagay la, m te gentan gen paspò l. Paske m pa konn si m te di nou m te voye l fè paspò l. Bagay lontan lè m te di, avan manman m te vini, m te di m t ap fè l al jwenn mwen Sendomeng pou nou te ka al wè lòt manman m, bagay sa yo. M pa konn si nou sonje, l te fè paspò l. So, m te gen foto, li te voye foto paspò a ban mwen pou l te montre m ke paspò a vini. So, m te toujou gen foto paspò a. Menm kote m tande bagay la, m jis fil pou li, paske m konnen l pa gen okenn dosye anndan bagay sa, m te tou fil pou li, ok? So, apre lè m vin te vin poste videyo kesyon a repons lan, m pa t konnen si pou m te fil pou ti sè m nan, bagay sa yo, paske m te pè, paske li gentan gen dosye anndan. Menm kote m poste videyo a, m ap li kòmantè, gen moun ki di non, ou ka toujou fil pou li, yo di ou ka fil pou li, menm lè moun nan gen dosye anndan. Gen moun ki di non, pinga w fè l, w ap gate dosye moun nan gen anndan, w ap gate dosye rezidans moun nan. Tout sa yo nèt m te pè de li. Lè m wè enpe, m jwenn enpe moun ki di wi nan kòmantè a, menm kote a, menm sware sa m te poste videyo kesyon repons la lè m te tounen nan YouTube lan guys. M tou fil aplikasyon pou ti sè m nan, ok. Menm jou a, yo ekri m pou yo tou di, m fè pa kouzin mwen an le 7, m fè pa kouzin mwen an le 7 janvye, bagay la soti le 6. Menm le 6 lan m pran nouvèl lan guys, m kòmanse fè aplikasyon an. Men l te nan aprè midi nèt, li te nan aswè. So, lè m rive nan yon pati, y ap mande m bagay bank, m ap rele bank nan menm aswè a, yo di m pa kapab, yo te gentan fèmen, se nan demen pou m te tann. Lè m rele, yo di se nan bank lan menm pou m ale, te nan samdi, nan bank lan pou m ale. Bank ouvri a midi, y ap fèmen avèk 2 zè, 3 zè, I don't know. Donk m kouri al nan bank lan nan demen pou m al pran, pou m fini aplikasyon. M al pran papye bank lan, m fini aplikasyon kouzin mwen an. Ok! Epi pa sè m nan, jan m di nou, pa sè m nan m fè le 12, jou m te poste kesyon a repons videyo m nan, lè m te tounen sou YouTube lan. Ah, talè wi. Se lè sa m te fè pa ti sè m nan, paske mwen pe nan nou di, wi, ou ka fè l, wi, ou ka fè l, so m fè l. Epi menm jou an, yo ekri m pou yo, e pa menm jou an non, epi lè yo fè desizyon pou yo tou de a, yo ekri m menm jou a, guys. Menm jou pou yo tou de a, malgre m fè pa kouzin mwen an le 7, m fè pa ti sè m nan le 12, epi yo reponn mwen, lè yo reponn mwen, yo reponn mwen le 24. Ya, le 24 janvye. Yo reponn mwen, m tou, menm tou de, yo voye tou de, on sèl kou, yo reponn tou de on sèl kou. So, m fè yo. Men pwoblèm nan, ok? Men kote sa k fè l stresan, m kontan. Tout bagay fini, pati sè m nan fini. Sa k stresan paske nou konnen, nou sonje m ta fè, nou sonje lè bagay sa fèk ouvè, enpe moun ki gen dwa pa konnen, but si w konnen. Pa, nouvo paspò yo pa t vle antre, nimewo yo pa t vle antre paske yo mande de lèt devan. Chak sa m mete l pa bon, chak sa m mete l pa bon. M mete paspò a l pa bon. So yo di de lèt. M mete yon lèt devan li pa ka pran plis ke sa l jan l te ye a. So m ale m mete, m oblije chanje yon nimewo, m mete yon lèt pou m ka mete de lèt devan, so m vire paspò a, m fè l antre. So voye l ale, kounye a lè yo reponn nan guys, yo mande m èske paspò a kòrèk, paske yo voye enfòmasyon yo ba yo pou bagay yo, m fè l ba yo pou kont mwen, ok? Yo voye l ba yo pou ka konfime èske yo kòrèk. M oblije, yo di w èske paspò a kòrèk, m oblije mete non, paspò a pa kòrèk, paske w pa vle y al ba l pwoblèm nan airport lan. So m oblije mete non, paspò pa kòrèk, so kounye a se bay paspò a m ap tann la, se li menm ki stresan an. Yo fè m voye foto paspò a bay, so kounye a yo menm m ap tann pou yo ban m repons pou yo fikse paspò a. Se li menm m ap tann ki fè m ap di bagay sa yon ti jan strese m nan. Ok, bagay kouzin mwen an. Se pa t pou bay paspò sa, paspò enkòrèk sa, men apre, m panse kèlke jou apre, yo te, sistèm Ayiti a te vin fikse tout paspò yo. Anpil moun te gen pwoblèm sa, yo vin fikse paspò yo. Men m te gentan voye aplikasyon nan ale. So kounye a se tann pou m tann pou yo fikse paspò a. So e li n ap tann la pou yo fikse l, m konnen y ap fikse l jodi a ankò ke la rele USCIS anba mizè. Ou pa ka rele moun sa yo non. Se fo bagay ke l ap mete pou l ka antre pou l jwenn yo. But yo di y ap rele m nan 72 a 62 èdtan pou m tann, y ap retounen apèl mwen pou yo ke la bay tout enfòmasyon, kisa, pou kisa m rele, bagay sa yo. But kè nou jis cho, nou pa ka tann. But pati sè m nan fini, se mwen ki rete pou m achte tikè a. M te di pou l tann kouzin mwen an pou yo ka vini ansanm. Men moman an la, yon lòt bagay ki stresan ankò, guys, Sendomeng pa bon. Sendomeng pa, m di Sendomeng. Pòtoprens pa bon, moun pa ka ale Pòtoprens, y ap kanpe moun, gang yo ap kanpe moun, fouye moun, si w gen paspò nan men w, yo pran yo chire l, y ap pran lajan nan men w, si w mete w, an bann bagay. Tout sa yo se strès, nou konprann, but tout bagay ti sè m nan regle, so e sa m ap tann la, ok? So ti sè m nan avèk Nadia, kouzin mwen ap vini. Kouzin mwen, guys, kouzin mwen, kouzin mwen ap vini, guys, like, what? Sa k fè m plis bagay pou kouzin mwen an, se paske m konnen, like, li fè m vrèman emosyonèl nan yon sans, lè m pran nouvèl, tankou lè yo voye bagay la jou sa, like, yo aksepte l, malgre paspò a te gen pwoblèm, m konnen paspò a m ap tann pou yo fikse, pou yo fikse paspò a nan sistèm ameriken an, pou l ka fini dosye a, pou l ka vini. Malgre sa, kòmsi, m si tèlman kontan pou li, guys, li fè m kòmsi vrèman emosyonèl, paske m di, wow, Nadine ap vini, like, Nadine ap wè kay sa de fas, Nadine ap, paske Nadine, li pa gen manman, li pa gen papa, guys, Nadine kòmsi, Nadine kòmsi se yon manman li ye pou mwen, m pa ba nou, kòmsi se yon gran sè, kòmsi se yon, m pa bezwen di yon gran sè, paske m gen gran sè, nou konnen Milan, like, Milan se gran sè m, nou konnen mwen Milan, Milan kwè manman m li ye tou, m pa ba nou manti, guys. But Nadine just, li jis kou, m pa konn kijan m te ka deskrive l, kijan sa l vo pou mwen, ok, jan l ye ansanm avè m, like, e jis, li fè m kòmsi m kontan, m jis kontan pou li, menm si se pa mwen menm ki ta fè l, yon lòt moun ki ta fè l, m jis t ap kontan pou li, paske, like, li jwenn yon chans pou l vini, like, ou pa konnen lè w pa gen espwa, ou pa gen, like, ki moun ki pral feel pou ou? Kijan l pral fè wè Amerika? Kijan l ap fè vini? Kijan l ap janm vin bò isi a? Lè m pran nouvèl kòmsi lè yo voye dosye a vini, kòmsi l ka vini jis pou l fini papye yo. Li jis fè m kontan, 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 kontan anpil, anpil, anpil pou li. Like, m pa ka tann pou l vini, guys. M di Nadine ap vin Amerika. Nadine ap wè kay sa de je, like, fas a fas. Di m, e kòmsi nan yon rèv, ou pa konn santi w nan yon rèv. E konsa m santi m pou li, m jis kontan pou li. M jis kontan pou li. Ou konprann? E m konnen l kontan anpil tou. So yeah. Babe, can I get a napkin, please? I don't, I hate myself. Huh? You okay? Gate ti makiyaj. M sot fè ti makiyaj. M bezwen al fè foto, wi, makiyaj mwen gate. But yeah, guys, m just Anyway, m kontan, e pa kontan, m kontan pou ti sè m nan tou, wi, of course, like, guys, m kontan tou, m kontan pou tout moun k ap, paske ti sè m nan te gentan gen dosye anndan, bagay sa, m konnen li pa t ap vini kounya, m konnen yon jou kanmenm li t ap vini, but Nadine kòmsi pa t gen espwa sa a menm, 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 menm ditou. Sa k fè papye l la ban m anpil strès, guys, pou paspò a ki poko fikse a la, but m konnen y ap fikse l, m konnen Bondye ap fè yo fikse l, ok, l ap fikse, jis tann nan, m jis pa ka tann. M just twò kontan, I guess. I don't know, but yeah. Moun yo ap vini, moun yo ap vini, guys, y ap vini. Pa Richelle, e tikè a pou mache pou Richelle. M ap gade m wè nan semèn sa la, jodi lendi, sa rive jedi. When was it? Kilè k te 20, kilè k te 25 lan? 25, 24 yo te ekri, 25, I don't know, depi lè, se yon mèkredi, m panse yon mèkredi oubyen yon jedi. So nou voye bagay la ale chak jou, n ap tcheke mwa ki la, n ap tcheke si yo pa fikse l, si yo pa fikse l. Epi jodi lendi, nou di ok, nan wikenn nan yo p ap fikse l, nou konnen moun yo pa travay nan wikenn. So jodi lendi, n ap tcheke, tcheke, rele, poko gen anyen. So nan semèn nan la, menm si pa kouzin mwen an pa fikse, m ap fè ti sè m nan vini, si l ka pase Pòtoprens, m ap fè l vini, epi kouzin mwen an vini apre. But m ta renmen yo vini ansanm, m ta renmen yo tou de vini ansanm, but nou konnen. But yeah, se nouvèl lan sa, guys. Ti sè m, Wilcherline, ansanm avèk kouzin mwen Nadine ap vini. But yeah, nou p ap wè videyo sa toutan yo pa vini. Videyo sa p ap poste toutan yo pa vini. Ok, m jis ap fè videyo sa mete la. Jodi a konbyen? Jodi a 30 janvye. Ok, men m montre nou. M pa konn si l parèt non. Nou wè? 30 janvye. Jodi a 30 janvye, lè sa m ap fè videyo a, m ap fè videyo a, l ap jis rete la pou jis tan moun yo vini pou m ka poste videyo sa, ok? But kounya la, nou pral fè foto, epi, oh, nou prale kay Rose lan. Rose, m pa konn si Rose ap lage nouvèl sa tou, m se, ah, men sèl la, I don't know, m pa konn si Rose ap di sa tou sou channel li an, but si l pa di sa, m ap jis koupe l. Si l di l tou, si nou konnen sou channel li an, m ap kite l nan pati sa, but Rose gen frè l ak sè l tou ki vini, guys, ki, e yo menm mwen ke l ap pral wè jodi an la tou, ok? Rose al chache sè l la nan airport jodi an, frè l la te vini depi vandredi, depi vandredi frè l la te vini, sè l la te pèdi vòl lan, li te pèdi vòl lan, paske l konplike, anyway, but yeah, so yeah, nou pral wè, nou pral rekonèt sè Rose lan jodi an, ok, nou pral selebre jodi an, lo kay Rose la, sè l la vin jodi an, epi n ap wè frè l la. M pa ka atann pou m wè ak ki moun li sanble, si se a Rose, si se a manman l, I don't know, Rose sanble a manman l, so I don't know, but yeah, Rose fè menm bagay la tou, so sa pa istwa pa m pou m pale, but jan m di nou an, si l, m ap kite pati sa ladan, si l di l sou channel li an, si l pa di l tou, m ap jis retire pati sa. But yeah, so kounya, ann al fè foto, apre sa pou nou ale, ok? Anyway, yeah guys, sa se nouvèl lan, sa se nouvèl lan, sa se nouvèl lan, sa se nouvèl lan. Lè m di nou m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, like, e m di Bondye mèsi tou paske l te ban m opòtinite sa, m te ka antre yo. Nou konprann? Koz nou konnen se, li pa fasil. M konnen gen anpil moun ki isi, ki ta renmen antre fanmi yo, ki Ayiti, ki pa gen opòtinite pou yo fè l. Ok, pa tout moun ki gen opòtinite, ki gen mwayen. Mwayen an nan sans kòmsi nou konnen lè w fil tax, fò gen papye tax ou, konbyen kòb ou fè pou ane a, èske ou ka antre moun sa yo. Tout sa yo nèt, nou konprann? Paske, oh, ti valiz mwen. Outfit. Pantalon sa soti, nou konnen, si nou gade try on haul lan, soti nan Temu, nan Temu, ok? M te fè yon try on haul pou montre nou rad ki te soti nan Temu. So, li menm ki sou mwen la. Nou konnen m te renmen ti pantalon sa anpil. Si nou gade videyo a, nou te wè m te renmen ti pantalon sa anpil. Baby, why would you not like this? Ok? Jis yon mayo, m pa konn kote mayo sa soti. Ti valiz Jacquemus mwen an, sandal Valentino. Ok? And yeah, that's my outfit. So, mwen fè ti foto pou m ka poste sou Instagram, ok? So, that's it. You ready, baby? Mm-hmm. everything I needed. You tried to give me all the clues, hoping I would see the truth. Didn't know it, didn't know till we parted. Couldn't see the signs. Ok guys, jodi a se yon lòt jou li ye. Ok, nan demen. Yè nou te ale kot Rose lan, jan m te di nou an. Yes, Rose t ap vlog tou, so I'm like, ok, so that's good. Li t ap vlog, li te vlog lè l t al dèyè moun yo sèl nan airport lan, bagay sa yo. So n ap wè videyo sa si nou pa gentan wè l deja. Yeah, nou t al wè sè l lan, frè l lan, yo vrèman, vrèman nice. It was nice. Moun Akayè, wè, nou konnen Rose se moun Akayè, so. Yeah, t ap ban nou istwa, kòman bagay yo te ye nan airport lan, lè pou yo rive Pòtoprens, nou sonje m di nou an, Pòtoprens, nou konnen bagay yo, pase m. Plis ti Melyant yo se Ayiti nou ye, moun pa ka pase Ayiti nan wout, chak machin ki pase, gang yo kanpe yo pou y ap fouye yo, bagay sa yo. Sè Rose la te gen pou l vini, menm lè a frè a, li te pèdi vòl lan paske gen yon bagay pou l te pran nan paspò a, li gentan fin pase nèt, fòk li retounen dèyè ankò pou l al pran sa l te, yon papye pou yo te ba li pou l met nan paspò a pou l te retounen ankò. Li di l kriye, it was sad. Malgre, li al rete pou jis nan lendi. Nan vandredi, li rete pou jis lendi. But, yeah, so kounya la, guys, m sot prepare m la, nou pral soti ansanm avèk Rose, sè l, frè l, Jinel, fanmi Rose yo. Nou pral soti ansanm la, nou pral explore, nou pral, m panse nou pral bò lanmè a, bagay sa. I don't know, nou just pral mache al flannen. So, e la nou prale kounya la. So, m panse yo deyò a la, wi. Yo te di yo nan wout. Rose te di l prèske li pral pull up kote m nan la. So, ann soti, ok? Nou pral flannen. Nou pral flannen avèk yo. Moun yo vini, moun yo vini. Pwogram sa a se yon bon bagay Biden fè pou moun, wi. Bon, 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 bon bagay. Menm lè w te gen rezidans, e pa rezidans non, menm lè w te nan menm lè yon moun te gentan fil pou ou, pou rezidans ou nan sistèm nan, lè w vini, gon papye pou yon fòm ou ka fil, pou ka jwenn rezidans lan isi, pou fè imigrasyon konnen ke, pou fè imigrasyon konnen ke ou la, ou ka fil fòm nan, kounye a w ap tann, w ap jwenn rezidans ou isi. Si yon moun te gentan fil pou ou, si paran w te gentan fil pou ou, bagay sa yo. So yeah, Ayiti pa bon, si yon moun jwenn yon chans pou yo vini, m panse se yon benediksyon li ye. Ok, m panse m bon wi. M pa t gentan montre nou rad sou mwen, but it's ok. Demen si Dye ve, m gon moun k ap vini pou yo vin netwaye kay la. Cleaning group, moun k ap clean, k ap vin netwaye kay la, m pa ka tann. M gen travay pou m fè la tou wi. But anyway, ban m pran yon dlo. Babe! Men ke la, looking cute. Thank you. Wow, from 2020, a pilot receipt when we bought the GPS thing. That's crazy. Yeah. Wè ke pi chyen mwen nan tèt ke la la. Show my outfit real quick, babe. Is it clear? Alright guys, sa se sa m mete. Malgre bò lanmè nou prale, it is what it is. Cheve an soti. Anyway, an soti. Ann ale. Hold on. Ever since yesterday. You didn't bring an extra? I think I have one in my bag. Right here. Oh, she's good. She's okay. I'll follow her so we can try to park together. Alright guys, so nou rive. Nou vrèman pral bò beach lan. Nou pral bò lanmè, bò lanmè. Ok, m pa t panse nou ta pral bò lanmè a tout bon. M panse nou pral jis mache, hang out, bagay sa yo, but nou pral hang out bò lanmè a, e m gen makeup nan figi m. Si m konnen m pa t fè makiyaj mwen, m te mete yon bout pantalon, bagay sa yo, but m pa konn sa m t ap panse, I don't know, tèt mwen pa t la. M jis t ap fè rapid, m pa t konn sa pou m te mete. So yeah, m jis fouye konplè a sou mwen. But now, nou wè m met kepi, m te delave, m te retire cheve a yè, m lave tèt mwen. M gen pou m trese yo wi, m gen pou m trese cheve m. M jis fouye perik la nan tèt mwen ankò, epi m met kepi a. Yeah. Bon, solèy deyò a la, m pa ka tann solèy la ale. Alright guys, so nou vin nan, nou rive wi, nou vin nan store la. Nou vin achte bagay pou l bò lanmè a. Sa se frè Rose lan, ou vle salye moun yo? Yeah, hello. Sa se frè Rose, Mister Rose lan. Taris, ou vle di hi? Ou vle salye moun yo? Hi. Sa se sè Rose lan. Vin nan store la, m pa konn sa y ap achte non, mwen m ap gade. Apre pou n al bò lanmè a. Kali pral bezwen achte tout bagay anndan la. Ah, say hi, Rose. Hello, nou vin nan beach. Rose prepare pou beach lan. E mwen, wè. This is a nice time. It's not too hot. It's not. It's really not. Why don't they have like somebody selling drinks on the beach? You know they might do. They have this company, but I don't know what they do. What it's called. It's called Oceanside something. Ou bouke w ap mache nan sab. Ouh. Rose gentan ale li menm. Paske nou te nan store. Rose devan frè l la, sè l la. It's so weird saying sè Rose, frè Rose. You know? M toujou konnen Rose pou kò l. Kounya m ap di sè Rose lan, frè Rose lan. It's nice. Vrèman kontan pou Rose. Rose gen sè l, frè l la. That's nice. M konnen Rose kontan. Fíjate que la última vez, yo te soy honesto. A mí me gustan, a mí me gustan los tacos de ahí. Hi guys. So nou chita. Nou achte sèvyèt. Nou al achte sa l mete la pou nou ka jwenn lonbraj. Ke la la. We can just put the two over here. You don't have to put it right here. Alright guys, kounye a n ap soti nan bò lanmè a. Nou fè yon bann tan lòt bò a, wè pa gen solèy ankò. The food smells so good. Woo! Makes me more hungry. Sot manje a fè m plis grangou la guys. Kounye a n ap òdè tacos pou n al manje lakay, so nou pral kay Rose la. So nou pral manje lòt bò a. Nou pral relax nou lòt bò a. E jodi madi, so Taco Tuesdays. N ap wè lè m rive lakay. Bye. Oh no. Non, fò m di ti Meliant yo de bagay sa. Men frè Rose lan di konsa, on manje Rose fè yè. L ap manje manje ankò, li di manje sa fè Rose jete l, paske l p ap manje manje ankò. Manje a gen twòp jou la. Ki lè manje a fèt? Yè manje a fèt. E manje a gen twòp jou. Li mande m konbyen tan manje m konn fè. M di on semèn, li di woy! Ou p ap manje manje twò fwa? Non, non, m pa nan manje sa. Lè m lakay mwen, yon sèl fwa m manje. M pa manje rès manje. Ou pa manje rès manje. Depi m manje epi l ban m asid, m malad. Ou p ap konnen. Manje al nan frijidè isi. Ah, non, li pa bon. Se pa menm bagay la. Paske ou konnen l te fèt yè ki fè w di e si l te di e jodi a l fèt. Premye jou a avè dezyèm jou, twazyèm jou, pa menm gou a manje a. Menm gou a? Non, e pa menm gou a. Non, e pa menm gou a. Menm ten, 41, 51. M ta pito achte konflèks, lèt met nan machin nan, nan valiz mwen. Tan pou manje manje. Non, m pa manje, m pa manje. Ah, w ap bezwen yon bon fanm vre. yon fanm ayisyen. Bondye ap fè m jwenn li. Yeah, yon fanm ayisyen ki pou ba w bon manje, ki renmen fè manje. Wi, fè moun nan renmen fè manje. Fè moun nan renmen fè manje, yeah. Epi tou, se, lè w fè l konsa tou, ekonomize w ap fè wi. Manje a? Yes, w ap mete bil kouran. W ap limen dife chak jou, w ap mete bil kouran. Sòs. Mwen mete rès la anndan pou m manje. Ou pap manje l ankò tou? Wala ki fè w pap pran nan wi paske jan l pale de li a. Li menm k ap fè w pa pran nan. Chak jou fè manje? Ayiti chak jou fè manje. Kòman w fè gentan? A m gentan. W ap m konn a kilè m leve m fè manje. Wi. Rose pa kite nou. Men la fon ti lanmou. La fon ti lanmou. Amwey! Pwoblèm. I'm sleeping. I'm sleeping. Lori, yeah, bon. Wi, mare. W ap granmoun pi vit. Lori, li bon, li bon pou sante, li fè w parèt. Tankou mwen menm. Gade sou kamera la. Se kon isi sa, non? Non, mwen, mwen. Yo pa konn kisa. Oh, I need a break too. No. Men fevriye pral antre mezanmi. Sa e dènye bwè m ap bwè, m pap bwè ankò non. Oh, 14 fevriye w ap fete? Oh non, m poko ka kite. An mas m ap kite bwè. An mas, an mas, an mas. Apre mwa fevriye a okipe twòp, fò m mete kleren mezanmi. Fèt ke la pral rive, anivèsè nou pou di m pap bwè, m pral nan vakans. Fò m bwè monchè. Bwè. Ou ka bwè, ou ka bwè kola. Non, m bezwen, m bwè kola. Ou ka bwè ji. Bwè kola, bwè ji. Se bwè li. M ap pale w tankou. Kleren. M bezwen clean, m bezwen clean. Men apre mwa fevriye a, an mas m ap kòmanse, m pap bwè kleren ankò. M kite kleren. M kite kleren, ok? M pap bwè ankò. Non, m pa vle kleren nan sistèm mwen ankò menm. Pou yon nonb de tan. M pa di konbyen nonb de tan non, li ka yon semèn. Li ka de. Yon nonb de tan. M pap di konbyen tan. Bon, apre mwa fevriye a. Pou yon ti tan. Pou yon ti tan. Nonb de tan, w ap pale de omwa de mwa. Nonb de tan m pap bwè ankò. Apre mwa, kòmanse mwa premye mas. Eliante pap bwè kleren ankò. Pa gen sik nan bouch la. Yeah. Cheers. Non, m popilè, m popilè tou wi. Yeah. Wi. Legliz sèlman. Mari di l popilè, li di ki bò li ye nan legliz. Oh, sa mete realite. Men sanble madanm ni. Yeah. Stepping in the spot like she own it. Looking like the world is your runway. She can set it off like a gunplay. Oh my, yeah. Talk of the city with that body. Always getting praised like it's Sunday. She said, baby, what you gonna do about it? Loving your vibe, girl. That energy got me going. Yeah, that thing's so vibrant.